Edouard, kòman w ye? M salye Edouard. Medam, mesye, tande non, tande non. E gen yon krim ki fèt la, konpatriyòt mwen yo, e se tris anpil. Yon krim ki fèt an Ayiti la, e gwo jodi madi a la, ebyen kote yè swa, maten an la, e pa yè, maten an la, li te kapab 4 è nan maten, ebyen kote yon gwoup gang, yon gwoup nèg avèk gwo zam nan men yo, medam mesye, ebyen nan lokalite, e nan, m ap pale w de Grann Salin, Grann Salin se yon lokalite, medam mesye, nan depatman Latibonit peyi a, ebyen nan yon lokalite ki rele Sekou, ebyen Sekou sa a se yon lokalite, medam mesye, ki twouve l nan Grann Salin, ebyen kote plizyè nèg avèk gwo zam nan men yo, yo parèt kay yon ougan. Ebyen enfòmasyon nou jwenn, pandan ougan an t ap fè travay, ebyen ougan li menm li te gen yon dyaspora avèk li pou li te fè travay. Enfòmasyon nou jwenn, bandi yo menm yo sakaje mesye a anba bal, yo tchwe mesye a, epi yo tchwe madanm ni. Ebyen se mesye a, ougan avèk madanm ni, avèk dyaspora a ki te nan lokal la, ebyen enfòmasyon nou jwenn, ougan sa a ki se Pétrice Bien-Aimé, ebyen tout moun rele misye PP, avèk madanm ni pèdi lavi yo. Gang tchwe tou 2 madam mesye, ebyen jodi a la menm, ebyen daprè enfòmasyon nou jwenn, ougan sa a se yon ougan ki toujou okipe, se yon ougan ki gen anpil dyaspora k ap vin fè travay lakay li, ebyen kote li arive pèdi lavi l. Nèg yo simen katouch sou li avèk tout madanm ni, madam mesye, kote li arive pèdi lavi l. Ebyen sa k pase kounye a la, daprè enfòmasyon yon pitit gason ougan an voye ba nou, ebyen li di li konnen kòman bagay yo ye nan peyi Dayiti, menm nan moun pwovens pa ka jwenn jistis, e menm nan kapital pa gen jistis, li menm li deside di fòk li jwenn jistis pou papa l, ebyen kote l voye mesaj la ba nou pou nou ede l mande jistis pou papa l ki se ougan PP, ebyen kote gang sakaje l anba bal. Lè m mande misye enfòmasyon, nou te mande l yon entèvyou, li pa vle pale, li di non l p ap pale, e lè nou mande enfòmasyon, èske ougan sa a te gen pèsekisyon, e misye deklare se petèt se lòt ougan nan zòn nan oubyen tou e lòt moun k ap fè jalou piske papa l toujou gen anpil dyaspora k ap rantre soti pou al fè travay madam mesye pou yo. Ebyen misye fè konprann sa petèt yon jalouzi men papa l pa konn nan move zak, papa l pa gen kontak bandi e papa l pa konn travay pou bandi madam mesye. Ebyen premyè eleman enfòmasyon mesye sa ti gason sa di nou ebyen li di se pito yon jalou k ap fèt ebyen ki fè yo tchwe papa l. Ou gen misye voye imaj la ba nou la, imaj ougan. Ti Edouard, montre moun yo imaj ougan silvouplè. Bon, banm montre nou imaj la, si yo voye l ba nou la. Misye se yon moun ki trè rekonèt. Ya, misye se yon moun ki trè rekonèt. E mesye sa w ap gade sou ekran, se misye. Ya, mèsi, mèsi, mèsi kamarad. E misye ki mouri an. Ki vle di, enfòmasyon nou jwenn la, se yon ougan ki toujou chaje moun, l ap travay pou moun. E se yon nèg ki fè kòb tou, daprè enfòmasyon pitit li ba nou. Ebyen yo di, e gen lòt ougan nan zòn nan ki te gentan ap pale, di mesye sa a li pran devan yo, li pran tout sa, ebyen enfòmasyon madam mesye, misye arive pèdi lavi l. Lòt enfòmasyon k ap domine aktyalite a la, n ap lanse mesaj la pou BNC, BNC. Moun Pòdepè avèk tout rès depatman Nòdwès la ap monte yon masif akoz yon sèl sikisal bank BNC ki genyen, enfòmasyon nou jwenn la a nan Pòdepè, kote tout moun se la yo ap boukannen glas pou yo jwenn sèvis. Moun yo rete tout, pase tout tan nan flanm solèy la, solèy la cho pou moun yo, ebyen pou moun sa yo menm yo gen kòb yo nan BNC, se yon mizè pou yo pase pou yo pran kòb yo. Alò enfòmasyon nou jwenn se yon sèl bank ki genyen nan depatman Nòdwès la, bank sa li menm nan Pòdepè li ye, se yon bank ki chaje moun e sèvis yo lan. Yon sèl bank, BNC, pou yon depatman, ou pa bezwen di m kòman sa tris pou moun yo. Ebyen Nòdwès la, e moun yo menm yo fè liy, gen moun ki fè plis pase 5 èdtan, 4 èdtan, 3 zèdtan nan liy pou yo kapab pran lajan yo. M panse BNC, fòk nou kapab fè plis biwo, fè plis bank pou moun Nòdwès ka sispann moute mòn sa pa do. Gen yon raketè, madam mesye, yo kenbe raketè sa, yo kraze l anba kout baton. A raketè sa pote non Wilfrid Saint Pierre. Wilfrid Saint Pierre se yon raketè k ap pran lajan nan men moun pou voye moun ale nan peyi, pa egzanp, l ap voye w Chili, Brezil. Se yon nèg li menm, depi l pran kòb nan men w la, l pa konn kote l voye w. Li mèt te di l ap voye w Chili, ou gade w Sendomeng. Li di l ap voye w Etazini, ou gade w tonbe Meksik. Ebyen, se yon nèg, se konsa l ap fè moun yo. Pran plis ke 3000, 4000 dola ameriken nan men moun sa pou l voye yo pati. Ebyen daprè enfòmasyon nou jwenn, misye te voye yon gwoup ayisyen ale pran kanntè. Moun sa yo menm ki te fè yon vwayaj klandestin, ebyen ki te kote raketè a li menm, li te fè vwayaj la an Repiblik Dominikèn, li voye moun yo ale. Ebyen gad kot ameriken pran moun yo sou lanmè a, yo voye moun yo tounen. Daprè enfòmasyon nou jwenn, moun yo deklare se pa t sa raketè a te di yo, e raketè a te fè konprann vwayaj l ap fè a se yon vwayaj l ap voye yo Meksik. Pandan yo Meksik, medam mesye pou yo antre nan peyi Etazini. Ebyen lè nèg sa yo retounen, yo pase kay raketè sa la, monchè, yo mete misye 3 ka mò, yo kraze l anba kout baton. Misye ap bay anpil san nan moman n ap pale la medam mesye, ebyen sa pase nan yon lokalite k rele Rigo, ebyen nan depatman Nò peyi a, nan vil Plezans. Ebyen a e raketè sa se moun Plezans, men misye gen alye l nan an Repiblik Dominikèn, nèg k ap fè antèn pou li. Se yon raketè ki ap fè kòb, pran kòb, voye moun pati. M panse. Ou menm ki an Ayiti, pran sa kòm leson. Dosye leve 3000, 4000 dola ameriken lage l nan men yon raketè, di l ap fè w pati pou l voye w lòt peyi. M panse sa a, fòk nou reflechi pou nou wè nèg yo se sou blòf yo ye. Nèg yo se kòb ki enterese nèg yo, se kòb y ap fè. Ki vle di nèg la li menm, si l te kapab voye moun ale Etazini dirèk, pou te rive, m panse li t ap voye tout fanmi l. M panse pa pran nan pawòl sa, pran kòb nan men nèg la, nèg la pran kòb nan men nou, di l ap voye nou lòt peyi, pito se Sendomeng nou tonbe. Lè nèg la di w l ap voye Etazini, ou gade pou wè se kanntè ou pran, e nèg la pa t avize di moun yo men sa yo pral pran. Ebyen, yo kraze misye anba kout baton la, yo mete l 3 ka mò, ebyen yo sezi kay misye, dapre dènye enfòmasyon, madam mesye, nou gen la. Gen yon machin ki fè ki chavire, machin sa ki koz 3 moun pèdi lavi yo sou plas. Ebyen machin sa ki te soti madam mesye nan depatman Latibonit peyi a nan direksyon nò, ebyen poul te ale nan lwès. Ebyen machin sa li menm e zòn kan kote? Joanis, yon kote ki rele Joanis, ebyen lal chavire, machin nan chavire, enfòmasyon nou jwenn se yon bèf e l al frape avèk yon bèf ki t ap pase sou wout la, e nou konnen zòn sa gen anpil bèf k ap pase, e machin nan al frape avèk yon bèf k ap pase. Ebyen sa ki koz, madam mesye, e machin nan, kamyonèt la, yon ti bis, yon ti bis fèmen, li fè aksidan, gen 3 moun mouri, gen plizyè lòt moun ki blese byen grav. Ebyen, daprè enfòmasyon nou jwenn, anbilans gentan pase pran moun ki blese yo pou y ale avèk yo. E zòn nan se yon zòn ki gen, se yon zòn savann li ye, gen anpil bèf k ap pase. M panse mesye chofè yo fòk nou fè atansyon, e pa egzanp, si w wè yon bèf nan wout la, premye bagay pou w fè se kanpe kite bèf la fin pase. Nèg yo tèlman prese, nèg yo tèlman avèk vitès tou, y ap kouri machin yo, ebyen nèg la li menm l al frape bèf la. Men se fòk nou fè atansyon paske lè w se yon chofè machin, anpil moun, lavi anpil moun nan men w, ki vle di ou se yon gwo responsabilite ou genyen. Espesyalman ou mesye kamyonèt yo, mesye bis yo la k ap bwase, k ap fè trafik. M panse sa, fòk nou panse avèk dosye sa. E gon jovenelis la, nou pral pale avèk misye, jovenelis sa li menm ki fè yon deklarasyon, e misye di li menm, e li kontinye ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, li di Nenel Cassy te konn bay jèn gason zam, Nenel Cassy pap janm ka anyen ankò nan peyi a. Menm yon chèf seksyon, Nenel Cassy pap janm ye nan peyi Dayiti. E misye pase pran Martelly, misye di Martelly ki fin nan konplo pou touye prezidan Jovenel Moïse, Martelly pa di anyen, Ebyen, misye di li menm, dosye dola 50 la ke dyaspora yo ap voye a, misye pale anpil koze. Ebyen, sitwayen sa k ap viv ann Ayiti, ki pa kite dlo nan bouch li pou l pale. Malgre jan ou konnen sa ye ann Ayiti, bagay yo vrèman konplike. Gen moun ki pè pale, paske lè moun nan pale, yo voye bandi atake moun nan. Se tris ann Ayiti, moun pa ka pale de politik, ou pa ka pale de sa k pa bon nan peyi a, ou pa ka pale de sa k pa fè w byen kòm sitwayen. Depi ou pale, espesyalman ou nan lari a, ebyen yo voye bandi al tire w. Gen anpil Ayisyen ki mouri nan kondisyon sa, nan fason sa, madam mesye, depi y ap pale pou peyi, y ap di yon bagay ki pa ki p ap mache byen nan peyi a, yo voye bandi tire yo. Men sa tou, se pa tout moun ki pè pale malgre jan sa ye. Gen yon jèn gason, li menm, li deside soti nan silans pou l pale anpil koze, nou t al ba l mikwo, ann tande n ap tounen. Nenel Cassy konn kisa lap fè a trè byen, paske li konnen nan zòn nan zòn Nip lan, li panse li pap ka senatè ankò, li gentan retire nan nan akò Montana a 12 septanm lan, li retire kò li, li di li pa ladan li, li pa nan afè akò Montana Ariel la, li nan svp. Lè nan svp a sa vle di tout nèg yo pral retire kò yo, sa vle di yo wè Ariel Henry pap regle anyen serye la, men li menm li fin fè 1 an la a, Se pa anyen serye Nenel Cassy tap regle, se kaman se se kòb li tap fè, se bèl li tap fè, se lè fin fè pli kòb li, li kaman li bezwen e reli ankò nan zòn nan zòn nan, nan zòn Miragwàn nan, li bezwen pou l al eli ankò, la e pòpòsi di konsa li pa nan akò Montana a, li retire kò nan baryè. Men pèp la konprann pi byen paske Ariel fò Nenel Cassy pa pran pèp la pou egare. Frè Ariel, frè Ariel pa wè pè Nenel Cassy pa pran pèp la pou egare. Tou sa w fin fè la, ou te gen enterè nan men w, ou te gen tèl bagay nan men w, tèl pòs nan men w, ou fin fè rès lajan ou, e minis jistis la sa ki te ba li, se Nenel Cassy ki te bay minis jistis la. Li panse minis jistis la, yo pral arete, avan lontan yo pral arete minis jistis la, li kòmanse, li kouri bonè, lage pye l, li di li pa nan Ariel. Men tout moun te konnen se Nenel Cassy t ap fè gwo manifestasyon, t ap ame moun, nèg bandi nan zòn, depi bò dlo jiska agrese, mete zam nan men, se nan men jèn yo. Kamwen t ap ame yo depi bò dlo jiska Mayani t ap mete zam nan men moun. Se sa Nenel Cassy te konn fè nan zòn Mayani. Dayè Nenel Cassy pa senatè pou Lwès. Nenel te senatè nan zòn Miragwàn. Li pa senatè nan Lwès la. Men se Lwès la kamwen t ap fè manifestasyon la pou dèyè Jovenel. Ap fè gwo manifestasyon, bloke lari men avè Nenel, avè André Michel. Fè gwo bagay. E kounye a la li wè li fin fè pil lajan wi. Li kamwen fin kraze peyi a. E kounye a la li di li retire akò l nan manda la. André Michel toujou nan akò a, e pa la se menm SDP a. Men André Michel toujou ladan, men se yon etanzantan pral retire kò l. Yo voye Nenel Cassy devan, aprè kamwen tanzantan ap yo ka kite Ariel pou kò l. Se sa yo bezwen fè la a. Se sa yo bezwen fè. Dabò yo voye André Michel, yo voye Nenel Cassy, e yo voye Nenel retire kò l anvan. Lè Nenel fin retire kò l, aprè w ap wè André Michel retire kò l, w ap wè lòt retire kò yo, yo ap di kò yo pa nan akò Montana. Sa vle di pou yo wè, pou pèp la, pou yo ka lave tèt yo, pou yo retire, men pèp la pa egare, pèp la wè tout nèg ki te mete ansanm, ki te ap fè konplo, ki pou te kraze peyi a, ki te di Jovenel pa bon, e se yo menm ki pa fè, André Michel menm te kanpe, li te di kwa, e 7 a 0, li kale PHTK, 7 a 0, se sa André Michel te di, li te di kale, li kale, e 7 a 0. E Palacio, ki lekti ou pa rapò avèk fason ke lajistis ayisyèn nan li menm ap trete dosye ansyen prezidan? Nou pa gen anyen k ap regle la. Men pa gen anyen k ap regle, yo pa ka janm ka trete bagay dosye prezidan an. Poukisa? Paske yo menm se ansasen yo te nan konplo a tou. Yo pa ka janm mennen yon jistis nòmal. E paske yo menm yo t ap gouvène la, yo menm yo nan konplo tou prezidan an. E sa vle di yo pa janm ka bay yon jistis. Men se ka mwen se Ariel Henry pou l lage pye l, pou l kite peyi a, pou l bay an tèt pouvwa a, e pou l la pou ka mwen mete yon tranzisyon, apre pou ka òganize eleksyon nan peyi a, pou gen yon prezidan nòmal, e di nòmalman, apre pou ka mwen pou ka rann prezidan an kòm jistis. Mèsi anpil. Dola 50 lan. Dola 50 la sa te vin avè l se prezidan Jovenel, se Martelly ki te vin avè bay dola 50 lan. Kounye a la nou prale, lè ou voye nan transfè lajan, lè ou voye dola, se goud yo ba ou. E sa pa bon, sa k ap fèt nan peyi a. E pou Martelly, ka mwen pou pa retire se tèt. Kisa l fè avè dola 50 lan? Li pa regle anyen serye ansanm avèk li. E Privè vini pran dola 50 la. E Jovenel vini pran pase dola 50 la. Malgre a dola 50 la, Jovenel te fè anpil travay avèk dola 50 la. Li pa pran l fouye nan pòch li. Men kounye a la, men Ariel vini pran dola 50 la, pa anyen serye y ap regle avèk dola 50. E kounye a la, nou bezwen konnen, peyi a t ap tonbe nan tou, n ap gade nan zòn yo la, pa gen gaz, pa gen gaz nan ponp, nan ponp gazolin yo. Sa se vann y ap vann gaz atè nan gwo galon, nan gwo doum, y ap vann gaz. La galon gaz la vann 300 dola, 250 dola nan ti galon blanch yo, sa e enjistis e tout ponp yo fèmen. E poutèt sa yo te bezwen touye Jovenel. E paske si te dola 50 la, e pou dola 50 la te ka fè yon travay, te ka voye anpil lekòl. E nou anonse lekòl la pa ka ouvè an septanm. Lekòl la ka ouvè an oktòb paske peyi a nan pwoblèm, nan kriz. Jodi a dat 8 out, kisa fè paran yo gen la? Menm gen paran menm ka menm poko konn kisa y ap fè, yo poko menm achte yon liv, yo poko menm achte yon kaye, yon kreyon menm pou yo te ka voye timoun yo lekòl. Lekòl la pa ka ouvè, e n ap pale avè e pou minis edikasyon nasyonal la, minis edikasyon nasyonal la, e vrèman pou fè yon gade nan peyi a, jan bandi ap pran peyi a la, èske lekòl la ka al ouvè? E m salye lapolis k ap fè yon bon travay nan zòn Kwadèboukè k ap frape bandi yo. Pase bravo pou lapolis, e lapolis pa kwaze bra li, lapolis met pye l, lapolis met pye l atè, e k ap frape nòmalman. E l ap frape, l ap krake, l ap krake bandi yo, se sa nou bezwen lapolis. Lapolis m ap di w yon bagay, lapolis nou konnen sot nan sektè pèp la. Lapolis pa pran lòd nan men moun, pa pran lòd nan men gwo chèf yo. Paske menm gwo chèf sa yo, lè w pral mennen yon operasyon, yo rele w, yo rele w, bat yo di w tounen, yo men yo gen kont randi avèk bandi yo. E kapab gen pafwa yo rele bandi yo nan telefòn, yo di men lapolis ap vini pou rejete, pou rejete. Men lapolis pa pran lòd. E m dakò avèk lapolis, jan lapolis ap travay nan sektè a. E pou si pou gad nan zòn Miragwàn, nou salye komisè Muscadin k ap fè yon bon travay nan Nip la, nan zòn Miragwàn, ki pa kite gaz la vann nan galon nan Miragwàn. E nou salye Muscadin, se paske Ariel Henry, li te bezwen, li pa bezwen prezidan paske li wè jan Muscadin ap travay, pa travay sou pouvwa pa l la. Li wè jan Ariel Henry, l ap te mande pou yo te aple komisè Muscadin nan zòn Pòtoprens. Men komisè a pa t pran, pèp la te leve kanpe, yo di yo pa p mennen komisè a nan zòn Miragwàn, ok, nan sa. M dakò. Mèsi. Palacio, di nou, ban nou, èske ki, sou, ki kote w kanpe? Èske se PHTK w ye oubyen Jovenelis? Presize pou moun yo. Mwen menm m pa PHTK, mwen se Jovenel, m ap defann Jovenel. Si m te PHTK, m te nan touye prezidan Jovenel. Sa vle di moun PHTK yo touye Jovenel? Mwen se moun yo met ki mete avè nèg inite yo, avè nèg PHTK, avè nèg Lavalas yo, ki mete ansanm ki touye prezidan an. Kiyès sa yo? E sa mwen nan nèg PHTK yo, nèg inite yo, avè nèg Lavalas yo. Sa vle di ou wè se nèg sa kap gouvène la. Men prezidan se nèg sa ki sou pouvwa Ariel la la. Men prezidan se PHTK l te ye. Non prezidan t al sou yon banyè. Prezidan t al sou yon banyè men prezidan pat pran lòd nan men Martelly. Si te pran lòd nan men Martelly li tap la toujou. Se paske li pat pran lòd. Paske li t al sou yon banyè men li pat oblije banyè a se nan e nan twou banyè a tap lage l. Men pat pran lòd nan men yo. Si te pran lòd jis kounye a li pa mouri tap la. Ou dakò ak moun ki di Martelly kontribye nan lanmò Jovenel? E la Martelly kontribye. Li kontribye nan touye prezidan. Se li mete alatèt kou a menm. Bagay la. E li mete alatèt. E mwen menm radyo Tripotay m pran swa biten nou pa bezwen pè pou nou pa voye l. Mwen menm m mete m anliy la mwen pa benyen pè. Paske m deja di sa deja mwen m tou prè pou m mouri devan dèyè Jovenel. E paske mwen menm jan peyi a ye la fò gen moun pou denonse bann maskara sa, bann vakabon sa yo. Èske w konprann fò gen nèg de fò gen moun pou demaske yo. Pou ka pou wè konnen nèg sa yo se de bagay ap fè nan peyi a. Li pa lò bagay paske nèg sa ap pede al nan sektè e kòman ame bandi, al mete zam nan men bandi nan zòn Matisan pa ka pase. Sa pou pase nan zòn Matisan fò w gon lajan ou bay, paske menm chofè pwopriyetè yo, yo kòman yo santi dekouraje yo pa ka fè anyen. Chak vwayaj chofè a pran, se 3 400 dola y ap bay. Sa pa bon. Yo pran moun ap gade sak siman yo vann prèske 300 on sak siman kòmanse ap vann 300 dola. Sa e krim yo ye. Men ti sak di a prèske nan 9, nan 9, 9 mamit la kòmanse nan 800 dola 50. Sa vle di e sa, e sa nèg sa yo te bezwen. Kounye a la yo, e magazen nèg sa yo e pa nan magazen, e pa nan lari, e nan lari a li ye. Se mache ki, mache ki kidnape moun, touye moun. Se nan sa yo kwè fè lajan pi milyon yo. Ka mwen mete lapolis, yo pa mete gwo zam nan men lapolis pou konbat bandi yo. Se bandi yo mete gwo zam nan men yo. Yo ka mwen pa mwen. Kounye a la m dakò m bravo pou lapolis k ap travay nan zòn Kwadèboukè, k ap travay nan zòn nan zòn Pòdepè, nan zòn Pòdepè, e nan estasyon sa a, e yo arete bandi. Pèp Pòdepè a, m salye nou konnen m te vin nan bagay prezidan deja Pòdepè. E direktè a, e direktè m salye w paske w ap tande m la se Palacio k ap pale avè w. E m ta swete nasyon an e pou nou wè m, fò nou pale avèk mwen. Sektè dyaspora a. Fò nou ka mwen chache gen kontak mwen pou nou pale avèk mwen. E paske pou si pou madanm prezidan an, madanm prezidan m bezwen, m bezwen ka mwen gen lontan an, m pa pale avèk madanm prezidan an la. M bezwen pale avèk madanm, m bezwen madanm prezidan an pran non konn avèk mwen. Ou gen trè trè bòn relasyon ansanm avèk madanm prezidan an? Mwen gen kèk jou nou pa pale, nou fon de bagay, mwen de tanzantan fòk. Gen anpil pawòl anpil ki fè kwè madanm prezidan ta gen tandans pou l vin kandida. Se la l ap vin kandida, l ap, oh, fò l vin kandida, paske se li menm ki prezidan peyi a. Se li menm pèp la pral vote. Se li menm pou bay mari li jistis. Se li menm pou arete bann asasen sa yo, bann kriminèl sa yo. Tankou kiyès? Hein? Ou konnen de asasen tankou kiyès? Asasen, ki moun ki ou konnen asasen? Nèg ki sou pouvwa Ariel yo la yo mete asasen. Ok, baba.